Bonjou, bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a nou vini avèk yon lòt bagay pou ou, yon bagay tou nèf. Brèf, lè ke mwen di nou m vini avèk yon bagay nèf pou nou, se kisa l ye? Piske nou konnen nou gen 2 men, e tou lè 2 men sa yo jwe gita. E chak men yo genyen 5 dwèt. Men tou le 5 dwèt yo pa jwe gita. Nou gen men goch, nou gen men dwat. Yo tou lè 2 4 dwèt ki jwe gita. Vwala. Nou pral ba ou itilizasyon men goch. Men goch la li menm, kòm nou te di w avan, nou gen 4 dwèt ladan l ki fè egzekisyon nòt yo. Epi nou gen dwèt pous, dwèt pous li menm, poukisa l la, li la jis pou kenbe kòm yon sipò. Pa egzanp, si m ap kenbe akò sa a, pou akò m nan kapab sonnen byen, dwèt pous la li menm ke mwen genyen l, alò dwèt pous la, li kenbe konsa kòm yon sipò. Se konsa, si m ap fè yon akò ki bare, m ap fè yon akò bare, lè sa a ou egzèse yon efò ki plis sou dwèt pous lan, pa egzanp. Sinon, si m ta fè konsa, lè sa a akò a p ap sòti jis, m p ap tande sonnen byen. Si m ta fè konsa, pa egzanp, li p ap sòti byen. Anfèt, lòt itilizasyon men goch toujou, chak dwèt sa yo yo menm yo gen yon nimewo pou egzekisyon akò yo. Yo gen yon nimewo, se jis pou konnen sou ki kòd ou di mwens nan ki kaz ou dwe apiye dwèt ou jis pou akò a sòti, pou l fèt byen. Anfèt, nou gen lendèks, lendèks li menm pou nimewo 1, nou gen le majè nimewo 2, lanilè nimewo 3 e lorikilè nimewo 4. Anfèt, lè ke nou pral fè yon akò, si nou ta fè akò do pa egzanp, la, pa egzanp, w ap wè 1, sa li menm se nimewo 2, nimewo 3, pa egzanp, si m ap kenbe akò do nan pozisyon sa, se konsa. Donk, kanta men dwat li menm, fonksyon men dwat pou jwe gita, nou gen 4 dwèt sa yo ki se lepous, lendèks, lemajè, lanilè. Alò, dwèt sa li menm, li pa jwe. E ke nou gen dwèt pous la li menm ki gen aksè pou l jwe 3 kòd sa yo ki se mi, la, re. Nou rive la, nou kanpe la, tonton. Oubyen n kapab di ankò, re, la, mi. Sa pral depan. Li vise vèsa. E nou gen lendèks ki pou kòd sòl oubyen ankò twazyèm kòd. Nou gen le majè ki pou dezyèm kòd ki se kòd si. Kòd si. E ke nou gen lanilè, eskize mwa, lanilè ki pou premyè kòd. Pa egzanp, si m ap fè sa, si m ap fè yon ti apèj, pa egzanp. Nou kapab remake. La, m pa peze anyen avèk men goch. Men sof ke mwen fè egzekisyon avèk men dwat, jis pou fè nou wè. M pral yon ti jan pi lan. Donk, nou espere ke jiske la, w ap konprann fenomèn kòman pou jwe avèk 2 men yo. Alò, 8 dwèt ki jwe antou. Nou gen men goch li menm, se 4 dwèt sa yo. Epi nou gen men dwat ki se 4 dwèt sa yo. Anfèt, nan pwochen kou n ap genyen, w ap genyen pou genyen plis bagay sou kesyon akò, epi lòt bagay ki gen pou vini tankou gam. Sèlman pasyante, w ap jwenn tout bagay. Ok, tchaw!